Bondye te fè m make 32 dan, kounye a tout dan m rache. Dan atis, yo pa itil mwen anyen, sektè prive pa itil mwen anyen, leta pa itil mwen anyen. Ou wè sa m di w? Pa gen kanaval san ou non. Non, pa gen kanaval san mwen, depi lontan, depi tan fè tan. Konbyen tan ou gen la w ap patisipe nan zafè kanaval? Monchè, m ap patisipe nan kanaval depi lè m te nan 15 a 16 an. 15 a 16 an depi ou toujou sou pakou w lan. Men èske se nan vil Kap Ayisyen inikman ou toujou patisipe oubyen ou patisipe lòt kote? Non, inikman Kap Ayisyen. Mentnan, èske ou ka di m ki apresyasyon non sèlman piblik la, sa di lapopilasyon kapwaz, men egalman otorite yo tou? Èske yo apresye, m ta ka di, konstans ou a juste valè l? Ah, yo pa apresye sa. Yo pa ankouraje w? Menm jamè. Pa jwenn sa Okap menm. Zewo bare. Zewo bare. A, si n konprann byen, anpil volonte k fè w sou pakou a la. Volonte k fè m kouri nan pakou a la. Apre, ak gras a kazèk ki tan m pous, ki koz m la. Ok, ok. Ou konprann? Apre sa, zewo bare. A, si se pou lòt otorite, lòt enstans, ou pa t ap janm sou pakou a. Zewo bare. M pa t ap ann Ayiti ankò tou. Si te gen moun ki t ap viv. M te ka itil peyi an valableman, tankou tout atis, paske mwen m se yon komedyen. Lè m tou piti m nan komedyen. A nou, a jis kounye a la, anyen pa chanje. Olye peyi a bloke, lontan lè m te piti m te konn fè pwogram. Kounye a m pa ka fè pwogram. Ou konprann? M konn gen, m gen twoup mwen ki rele twoup Debrenò. Plis ankò chak ane m soti avèk Kamadan Bruno. Men jis kounye a la, m te, Bondye te fè m make 32 dan, kounye a tout dan m rache. Dan atis, yo pa itil mwen anyen, sektè prive pa itil mwen anyen, leta pa itil mwen anyen. Ou wè sa m di w la? Se paske m konnen se yon atis ke m ye, m toujou rete an valè, ke m poko mouri, epi m ba pèp la yon ti satisfaksyon ke m sòti. Men pa gen anyen ki pi serye. Pa gen ankourajman. Yo pa respekte atis. Ou di yo pa respekte atis? Yo pa respekte atis. Ou konprann? Paske mwen menm, depi m ap kouri kanaval, m ap jwe teyat, bagay. M poko janm jwenn yon patwon Okap patwone m non. Pa gen sa, menm leta, leta imilye moun. Ou konn ki imilye moun se leta wi. Men èske yo konnen egzistans ou? Èske kèlkepa ou pa janm gen chans rankontre otorite yo, ke swa lameri oubyen lòt enstans konsène nan nivo lakilti, touris e tou? Monchè, chak jou nou wè yo. Men yo mèt tande y ap voye nou anlè, apre kon yo monte yo lage nou anba. Ah bon? Sa di yo fè nou anpil fo pwomès tou? Fo pwomès, fo pwomès. Pa gen ki pi serye menm. Pa gen ki pi serye pou atis Okap. Pa gen ken avni menm. Ok, raple nou non rapidman. Mwen, bon, mwen m rele Toussaint Magloire, non komedyen m rele Debrenò, Lò Kokolan. Epi aktyèlman la, degizman sa rele Kamadan Bruno, fanm pote gason sou do. Kamadan Bruno, fanm pote gason sou do. Definitivman, mwen se yon fanm k ap pote w sou do la vre. Wi, sa vle di m demontre w, depi nan tan lontan, nèg ap trayi nèg, nèg ap fè nèg soufri, fanm menm ap soufri anba gason, se sa k koz fanm nan pote m sou do la. Dakò, kenbe la, bòn patisipasyon wi Bruno. Ok, mèsi bokou yon lòt fwa. Yes.